deside, pa egzanp, pou yo kapab lwe de djaz k ap soti Jeremi, pou yo kapab Pataje live la wi, souple, pataje. Pou yo kap meri an tou itilize kòb sa, pou yo kapab al chèche kòm de al dèyè bann, konprann, tankou Flyback, pou kapab vin met plezi. E ankò tou, gen de gwoup jèn, tankou APLB, APB, Ajisap, avèk tan dòt lòt gwoup, yo chèche, e yo chèche sponsò pou yo kapab mete aktivite tankou kous, kous kouri, kous naje, yon pakèt bagay ladan. Men an gwo fèt sa, li pa depann sèlman de meri a, men li depann de òganizasyon ki anndan Mobo yo tou. E n kapab di w èske pa gen moun ki tankou dyaspora ki sipòte lakay yo, kòm se premye jen ke l ye? Asireman, depi fèt la ap rive, e nou toujou jwenn de dyaspora ki mete yo, ki mete fon yo disponib pou yo kapab voye kòb ban nou. Men lè konsa yo fè l, yo fè l, yo fè l pa meri. Pa meri. Pa meri Mobo. Bon, e n kapab di w yon gran mèsi, kenbe la. Anfòm. Pran plezi nou. Nou lakay nou Mobo. Yes, yes. E pou sa, Bon, sa e PDG Grandans depatman. E Adma, ou mèt dèyè live la, la, m santi ou ta pran ba, ou mèt poze, ou mèt poze, ou mèt poze, ou mèt poze, ou mèt poze. Lage pou misye, jèn. Pa fè sa, ti kal, ti kal manje sa, pa ple pa. La, la, mesye, manje ak kann pa bon, nou, mesye. Ah, pa pou wè. Lemi. Sa se Easy Vibe. Ap fè yon gwo travay avè nou la, ou konprann mwen?